mande popilasyon ayisyèn nan, lè yo voye lajan ban nou an ameriken, bank yo pa vle ban nou kòb la an ameriken. Nou te endekse, e m ap fè l ankò jodi an, Unibank, Sogebank, Banque Nationale de Crédit, Banque de l'Union Haïtienne, Capital Bank, Banque Populaire Haïtienne. Nou endekse lansanm bank sa yo, se yo menm, lè yo voye on dola bay yon fanmi ann Ayiti, yo pran dola a nan men w. Pa egzanp, si yo voye 200 dola pou yon moun fè yon bagay anndan peyi a, oubyen pou achte yon bagay, oubyen pou peye yon bagay, yo ba w 4600 dola pou 200 dola w lan. Lè w pral reyachte l nan men yo, ou prèske peye l 5000 dola. Èske nou ka dakò bagay sa a? Depi 2 zan edmi, m di nou, yo pral pran tout dola nou genyen. M te di nou, nou pral nan bank yo. Ou menm ki gen yon ti otopat, ou menm k ap vann fè, w ap enpòte siman, nenpòt ki bagay w ap enpòte anndan peyi a. Lè w vle renouvle stòk ou, si w pa gen dola, ou p ap ka renouvle l. Laboujwazi ranmase dola yo, w al depoze kòb ou nan bank, ou gen dwa gen 10 000 dola, 20 000 dola, ou vann, ou depoze l lakay mesye bank yo. Lè w pral renouvle stòk ou, w al chache dola sa a, menm si w bezwen 5 000 dola nan 20 000 dola nan 15 000 dola a, yo di w se sèlman 500 dola yo ka ba w. Klas mwayèn, nou pa konn sa fè nou la. Nan 6 mwa, ou konn sa k pral rive nou? Nou p ap ka renouvle stòk nou. Yo pral kraze tout ti biznis nou. Se sa k fè maten an, m lanse apèl la nou pa tande. M t ap tande moun Senmak ki t al chèche dola yo pa jwenn li. Yo manifeste, yo di Moïse Jean Charles di, depi yo pa ban nou dola, n ap manifeste devan bank yo. E se pou rezon sa a, te gen yon dekrè Leta ayisyen te pran pou te kosyone, pou te apiye moun elit ekonomik, moun bank yo. Lefètke pèp la kòmanse bouje, ebyen yo fè bak. Kounye a m tande yo voye l pou 2 mwa. Pèp ayisyen m vin pale avèk nou maten an. Jou dekrè sa pral antre an aplikasyon pou 2 mwa m tande an. M envite tout moun al kanpe devan bank yo pou nou manifeste. Nou pa ka kite 6 pousan moun nan yon peyi epi pran 11 milyon moun an otaj. M pa kwè nou ka kite sa pase pèp ayisyen. Lòt dosye nou vle pale ankò, se dosye sa m ap tande nan medya yo, dosye Youri Latortue ki m tande ki pral devan ULCC si m pa twonpe m. Dosye sa a, m pa konnen kisa avoka yo pral fè. Si gen kòripsyon ladan l, m p ap antre bouch. Men, si l pa gen kòripsyon, nou pitit Desalin, si nou estime se pèsekisyon politik, ebyen, nou pral kanpe pou n defann sa. Sa vle di kisa? M ap gade pouvwa a, tankou sa y ap fè a Dimitri Vorbe, ou ka toujou gen kontra avèk moun, avèk Leta, ou ka toujou gen prete nan men Leta, men si se yon dosye prè, son li gen yon aspè ekonomik. Men m poko wè bon sans kesyon sa a, se sa k fè, nou pitit Desalin, n ap eseye konprann dosye sa yo, pou ke nou fè bouch nou an pwofondè. Men, nou dekouvri tou, li plis sanble pèsekisyon politik. Poukisa gen de moun ki pwòch pouvwa a, epi yo pa takle yo tou? M ap konprann sa. Se sa k fè maten an, nou te kwè l te enpòtan pou n te bay konferans sa a. Apre sa, nou vin enfòme tout peyi an e lemond antye. Se pou n konprann pèp ayisyen, tablo a nwa. E si peyi a pa leve kanpe kont pouvwa sa ki an plas lan, m vle rasire tout moun, kòm nou te di depi 2 zan nou ta pral manje zèb, ebyen nou sou wout sa pèp ayisyen. Pèp ayisyen pa gen anyen k ret ankò, yo pa ka bay kouran, dola ap monte, enflasyon ap monte, ensekirite, tout peyi an, moun pa ka sikile, peyizan pa ka pwodui, pa gen anyen k ap fèt la pèp ayisyen. Nan fen oktòb rive mwa novanm, mwa novanm se mwa pitit Desalin anndan peyi an, nou pral leve kanpe e pou n fini avèk pouvwa sa ki sou plas lan, paske nou pa ka rete pou n al kontinye pran eleksyon pike kole. Nou tande gen de moun ki di yo pran pouvwa yo pran lèd, moun sa pèp ayisyen pa okipe yo. Se moun ki gen konpòteman moun fou, nou p ap okipe moun sa yo, gen lè yo pa wè siklòn pitit Desalin nan k ap vin anndan peyi an, e sèt fwa si, yo p ap ka bare siklòn sa a. Nou vin anonse tout peyi an, nou pitit Desalin, nou deja devan ti kare gòl lan, yo takle nou, n ap fè penalite, e nou p ap tire penalite a deyò, e yo pa takle nou, n ap fè gòl. E koute, m pa ta dwe di sa non, peyi a plen moun fou wi. Tande. Konstitisyon an, li di klèman, yon moun k ap sou konstitisyon, li di men modalite yo. Li di chak 5 an, eleksyon. Li di la parole n'a pas de couleur. Li di chak 5 an, eleksyon. E l di chak eleksyon pou prezidan chak 5 an. Li di chak 4 an, eleksyon pou depite avèk majistra. Li di chak 2 zan, eleksyon pou senatè. Mwen m te nan sena a, ou te konnen. M te eli pou 6 an, 4, 5 an rive, m wè eleksyon te fèt an reta, m retire kò m. Jodi ankò, nou tout konnen, m te gen senatè nan palman an, m te mande depi fen 2018 retire kò l. 2020 ankò, nou te bay konferans pou n mande tout moun retire kò yo nan sena a. Se vre gen de moun ki di yo te eli pou 6 an, men m te di retire kò yo. Menm dekrè elektoral ki te fè eleksyon pou senatè yo, pou depite yo, pou majistra yo, se li menm tou ki te fè eleksyon pou prezidan. Privè te pran 1 an nan 5 an Jovenel Moïse la. Kidonk Jovenel Moïse gen yon manda de 4 an. 21, eskize m, 2021, m vle pale de 7 fevriye, pa gen kesyon pou Jovenel Moïse kontinye jere peyi an, e nou menm pitit Desalin, nou pran sa.